Bonjou, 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 bonjou YouTube, kòman nou ye? Bonjou fanatik Madan Manno ak Mesye Manno yo. Mwen salye nou e jodi an se yon plezi pou mwen pou m tounen lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Ok, so o kou de semèn nan m te deja t ap resevwa yon seri de mesaj, moun k ap di Madan Manno kote kado yo, nou poko wè kado yo, nou poko wè kado yo, mezanmi. Ay, so jodi an la guys, mwen vini avèk videyo sa pou m vin pataje kado ke mwen te resevwa pou anivèsè m yo ansanm avèk nou, ok? So, jan m di nou an, so se videyo sa mwen pote pou nou jodi an. But jis avan mwen rantre nan videyo a, mwen ap di mèsi, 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 mèsi. Anpil mèsi avèk tout moun ki ap sipòte Madan Manno yo, chak grenn moun ki vini sou chanèl la, ki vin pote sipò ban mwen nan yon videyo, yo like, yo kòmante, yo pataje l bay yon lòt moun. Mezanmi, chapo ba pou nou, m pap janm pa di nou mèsi, paske san nou menm travay lan pap ka fèt, mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi. E ou menm tou, si se pou la premyè fwa ke w ap gade videyo Madan Manno, mwen di w byenveni, welcome sou chanèl mwen an. E pa bliye, peze ti klòch notifikasyon an chak fwa nou lage yon videyo pou kapab toujou notifye, pou kapab toujou jwenn alèt lan e pou pa rate anyen sou chanèl la. Ok guys, so jan m t ap di nou an la, se videyo sa mwen pote pou nou jodi an la, mwen pral pataje ansanm avèk nou ki kado, malgre jan sa te ye guys, nou pa t vrèman kapab fè yon fèt, paske nou konnen jan bagay yo ye, m pa bezwen ap pede di sa nan chak videyo. So moman li pa pwopis pou ke nou ap fè fèt, selebre an foul. Donk, sa ki te pli enpòtan, se te Bondye fè nou wè jou an, nou gen lasante, nou pa lopital, nou pa nan koma, nou pa nan prizon, you know. So, se pi gwo kado a, se pi gwo gras ke Bondye te kapab fè nou, li fè m wè jou an. So, m di Bondye mèsi pou sa, paske anpil bagay pase la ane sa a, but Bondye konsève lavi nou, konsève lavi fanmi m. So, sa k te pli enpòtan, se ke Bondye fè m wè jou an. Donk, guys, ann nou rantre danble nan videyo a. Mwen pral pataje ansanm avèk nou, jan m sot di nou an, kado ke zanmi m yo te pote pou mwen malgre tou, malgre m pa t selebre, men yo te fè jès avèk mwen, ke m trè, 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 trè apresye sa. Donk, mwen pral ouvri kado ansanm avèk mwen. Swiv kòman sa pral ye, guys. So, m poko ouvri yo. M poko ouvri yo. M poko ouvri yo, guys. So, gen m just pase ti men m konsa, bagay, men m pa vrèman ouvri pou m wè kisa ki ladan yo. Donk, mwen pral pataje ansanm avèk nou kisa moun yo te chwazi pou yo te ban mwen. Ok, guys? Swiv ansanm avèk mwen. Sa se yè mwen resevwa sa. Sa se yè mwen resevwa l. Sa se makomè m ki pote l pou mwen. Ok? So, sa se marenn bebe ki pote l pou mwen. So, m poko ouvri yo, m poko konnen kisa yo ye. Sa tou se vandredi an, je crois. Vandredi an, yon zanmi pote sa pou mwen la, nan repetisyon. So, mwen pral ouvri yo pou m ka wè kisa ki ladan yo, guys. Ok? So, ann nou swiv ansanm avèk mwen. Ay, m kontan paske m te pase yon trè bon anivèsè. Sa ki pli pre m nan, m ap ouvri yo youn apre lòt. Ok, guys. So, m p ap di nou non moun yo, m p ap di nou non yo. So, m ap jis ouvri yo. Epi pou m montre nou kisa. Wow. Sa se yon bèl valiz, guys. Sa se yon bèl, bèl valiz. So. Wow. Sa se yon bèl valiz, Coach. Wow. Wow. Sa se yon bèl Coach. Oh my God. Mwen renmen l. I like it. Wow. I like it. So, wow. Mezanmi, moun yo depanse lajan, jan bagay, jan brand sa vann chè. Wow. Mwen renmen l. M gentan wè kijan m pral abiye avè l. Wow. So, m retire papye yo anndan l. Jan brand sa vann chè. Oh my God. Li orijinal. Se orijinal. Vous voyez, se orijinal. Wow. M vrèman renmen l. Vrèman, vrèman renmen l. E m gentan wè kijan m pral abiye ansanm avèk li. Si nou renmen l, guys, mete yon like pou mwen, mete yon Oh my God. Mete yon kòmantè. Epi m ap tann nou pou nou di kiyès nan kado yo nou plis renmen. Ban m mete l back. Mete l back. Ay. So, m ap ouvri yon lòt. Sa se yon zanmi nan gwoup mwen ki pote sa pou mwen. So, m pral ouvri. Oh my God. Uh-oh. Sa se yon bèl purse. Sa se yon bèl ti bous, men ni yon bèl purse wouj, koulè m renmen, Guess. Mezanmi, wow. M renmen l, m renmen l guys, m renmen l. Mèsi anpil, mèsi anpil, m renmen l. Mete yon ti like pou mwen, silvouplè. Si nou renmen yo, mete yon ti like pou mwen. Mete yon ti kòmantè pou nou di mwen sa sa ye. Oh, sa se yon candle, sa se yon bouji. Sa se yon bèl bouji. Wow. Eni, sa se yon bèl bouji. Sitou lòt semèn nan la m gen pou m fè yon ti romantic room. Sa zòt te fè avan ya, m gen pou m remèt li l wi, men ni. So, m renmen l. M gentan wè depi sou lè l, m gentan wè se bagay serye. So, l ap byen itil mwen. M pral fè yon ti romantic room la lòt semèn nan pou mesye Manno. So, m ap tou itilize l, ok guys? So, sa te tou vini ansanm avèk purse la. Mwen wè se 3 ki ansanm. Men lòt lan. Sa sa ye. Sa, m ouvri l. Oh, sa se yon ti vè, yon ti gode. Oh my God. Sa se yon ti gode, guys. Li nice too. Wow. Uh-oh. Wow, mwen renmen l. Mwen renmen li. Men ni, mwen renmen li. Mwen renmen l. Wow. Èske nou wè sa? Mwen renmen l. Si nou renmen l, mete ti like yo, mete ti kòmantè, di tout sa nou renmen yo. Mete ti kòmantè. M konnen n ap renmen tout. So, mete yon ti kòmantè, mete yon ti like pou mwen, pou madanm Manno. Ay! M ap mete tout nan plas yo back. Ok? So, m ap mete tout nan plas yo back. Mete tout back. Mete tout back. Alright. Epi, gen youn la bò kote m nan. Se m ouvri sa. Ah. Oh my God! Wow! Wow! Alright, guys. Wow. Se two nice, hein? Se two nice, guys. Sa nou di pou sa? Nou pa gentan wè valiz la sanble avè m? Byen gade pou nou wè èske nou pa deja wè, èske nou pa deja wè valiz la sanble avèk mèt li? Hein? Di m byen, èske nou pa deja wè valiz la sanble a mèt li? Hein? Valiz sa, m gen soulye pou li, wi. M gen soulye krèm. Li pral a nwa tou. Li pral a blan tou, right? Li pral a blan tou. So, I like it. Calvin Klein li ye. Sa se yon Calvin Klein. Oh my God. Oh my God, my God. Mwen renmen l. Mwen renmen l, guys. Mwen vrèman renmen l. Mwen vrèman renmen l. E moun ki te fè m kado valiz la, m konnen l pral gade videyo a, m di l mèsi ankò yon fwa. Mèsi, se yon bèl chwa. So, moun nan konn gou m. Moun nan te gentan di m li konn gou m. Moun nan genlè konn gou m vre. Moun nan konn gou m. So, mèsi. Mèsi ankò yon fwa. So, guys, mete yon ti like pou mwen, silvouplè, si nou renmen valiz la. Si nou renmen l, mete yon ti like pou mwen, mete yon kòmantè pou nou di m èske nou renmen l, ok? So, aliyen yo la. Mete yo la ankò. Ban m pran sa. Happy birthday. Alright. So, m pral ouvri sa. Pou m wè sa k ladan. Ou, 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 ou. Epi sa, ou wè sa, sa, m pral ouvri l pou nou wè, sa se yon bagay mwen te deja renmen. Se tan k fè m potko achte sa. M gentan wè sa l ye. M gentan wè sa l ye. So, se tan k fè m potko achte l, paske se yon bagay mwen renmen. M te di nenpòt lè m ale nan Party City, fò mwen achte l pou mwen mete l nan chanm nan. Alò, lè moun nan ban mwen l lan, m annik gade, m gentan wè kisa l ye. So, guys, ban m montre nou sa moun nan fè a. Waw, se yon bon chwa. M renmen l anpil, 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 anpil. M pa renmen youn nan kado m yo plis pase lòt non, men sa, mwen te deja di, mwen te vle achte l, m potko gen chans. Epi, moun nan achte l. M pral montre nou sa moun nan fè a. M pa konn si nou konprann. Ok, m pa konn kijan l ap parèt nan kamera. Èske nou wè? Ban m wè si m ka kenbe tout ansanm pou m ka montre nou kijan moun nan fè l. So, pou m montre nou sa moun nan fè. Èske nou wè l? Èske l ap byen parèt? Èske l ap byen parèt? Otherwise, ban m mete l. Wi, se jan sa m wè m ka mete l, wi. Ya, e jan sa m wè m ka mete l. M pa konn kòman l pral parèt nan videyo a. Antoulèka, m ap di nou, M nan se pou Manno. Yes, M nan se pou Manno. Epi sa se siy ki montre E a. Ou konprann? E, epi L lan se pou nonm. Sa vle di, sa vle di Manno and Lina. Alright, so se konbinezon non m avèk non mari m ke moun nan fè pou l ban mwen, pou l di m bonne fête, merci de tout cœur, mwen renmen l, mwen apresye kado a, mwen renmen l, mwen renmen l. E ceci dit, mwen te gen nan plan m pou m t achte l. Se tan k fè m potko achte l. So, mwen di w mèsi, mèsi, mèsi. Menm jan avèk mwen, mete yon ti like, mete yon ti kòmantè, di m nou renmen l, ok? So, m ap tann sa nan men nou. M ap tann sa nan men nou, guys, pou nou di m si nou renmen l. Mwen mete l nan menm box li. Nan menm box li te vini an, mwen mete l, ok, guys? Ayayay! Madanm Manno byen pase, byen pase, byen pase, guys. So, next one. Ok, so next one, èske m mèt ouvri sa? De sa yo, m te kite yo kòm dènye pou m te ouvri. Paske de sa yo, e pa sa non, sa se yon zanmi m. Sa se yon zanmi m ke nou konnen. Ke YouTube, ke fanatik yo konnen paske moun sa m fè videyo avè l mete sou chanèl la. So, se li menm ki pote sa pou mwen. So, de sa yo, mwen kite yo pou m ouvri an dènye paske de sa yo se Mesye Manno. De sa yo, se Mesye Manno ki vin avèk yo jou a. So, m kite yo pou m ouvri yo an dènye. M pa konn sa k ladan yo. M pa konnen, m poko konn kisa k ladan yo. Donk, m ap ouvri sa. M ap ouvri sa. Sa se kado Ruth lan. M ap ouvri kado Ruth lan. And then, apre sa, m ap ouvri kado makomè m nan. Epi, apre sa, m ap ouvri kado Manno yo an dènye. Ok, guys? So, ban m gade kisa Ruth te pote. Oh my God. Mezanmi, tout moun yo chaje m avèk. Moun yo tèlman konnen jan m renmen parfum. Mezanmi, gade parfum m gen anndan. Èske m pa gen nenpòt 2 douzèn parfum anndan? Moun yo tèlman konnen jan m renmen parfum. Oh my God. Thank you, Ruth. Thank you again. Mèsi, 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 guys. Mèsi. Mèsi, mezanmi, mete yon ti like pou mwen, silvouplè. Ban m yon ti pataj. Ban m yon ti kòmantè pou nou di m èske nou renmen yo menm jan ansanm avèk mwen. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi, nou wè byen, guys. Ok, m ap ouvri sa. M ap ouvri sa. M ap ouvri l. Poko konnen sa l ye, guys. M ap oblije chire l. M pa fò nan ouvri kado. M pa fò nan plwaye kado non, guys. M pa konn ni ouvri. M pa konn ni plwaye. So, mwen ap oblije chire l jan m kapab. Wow. Poko wè sa l ye non, mezanmi. M ap oblije chire li. M konnen gen moun ki pwofesyonèl nan sans sa. Sitou pou makomè m. M konnen jan l renmen, jan l konn plwaye kado byen. Mwen menm m pa fò ni nan plwaye, ni nan ouvri yo. Mezanmi, m poko wè sa sa ye toujou non, mezanmi. gade avèk mwen pou nou wè kisa sa ye. Ok, so m wè se yon bagay ou ka mete yon bagay la, kanpe ladan, yon chanpay, you know, I don't know yet. So, m vle ouvri l nèt pou nou ka wè. Men dizay lan gentan di m, dizay lan, ok. Men dizay lan, so m ap ouvri l nèt. So, oh my God. Wow. So, guys. Ok, men kijan l ye. Wow, guys, mwen vrèman, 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 vrèman renmen l. Wow, mwen vrèman renmen l, guys. Èske nou renmen l? Gade byen, ban m retire box lan. Èske nou renmen l? Men kijan l ye. La, se kote ou ka rantre bwason an. Ou ka mete byè, whatever. So, mwen menm, nou pa bwè alkòl. So, whatever sa w ap mete ti chanpay, ti diven ou, ou lage l ladan l epi ou vini avèk vè ou, ou konprann, epi mennen. Sa ou ka mete l sou tab tou pou sèvi moun, tankou si w gen de twa zanmi ki vini, olye ke pou pral ba yo bagay lan, lan boutèy, lan bagay, ou just vide l, ou mete l lan glas, ok, ou mete glas lan ladan l. Mwen panse se si ke, ok, yep. La, ou mete l, ou ka mete glas tou, mete glas ladan l, ice, and then, ou bouche l, ou mete l sou tab lan, epi apre sa, wè, so ou pare vè chanpay oubyen diven ou, epi ou pran li, ou pran sa w bezwen an. So, I like it. Mèsi makomè m cheri. Mwen vrèman renmen l, guys. Men ni, mwen vrèman renmen l. So, m pral byen pase avèk sa la pou desanm lan. So, n a pral wè tout videyo sa yo. Lè m pral fè ti dine m la pou m montre nou. So, m pral byen pase avè l. Ok, guys, so m mete l nan bwat li back. Epi, m panse la, m rete sèlman kado de mon mari, les cadeaux de mon mari, yeah, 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 yeah. Oh, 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 eh, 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 eh. Ouh, madanm an nou pa janm p ap bouje non, mezanmi. Sa se youn, sa se de. So, mwen mesye an parèt avèk sa. Depi nan wout, ap chante happy birthday. Ap chante happy birthday, guys. Ap chante happy birthday. Oh my God, sa se yon scarf li ye. Sa se yon foula. Wow. M renmen l. Oh my God! Si m te gentan konn sa. Mezanmi, si m te ouvri l depi jou swa. Depi jou swa, mwen t ap. Èske nou wè? Èske nou wè? Mesye Manno se moun ki toujou, men nou wè? Èske nou wè kòman mesye a ap sèvi madanm ni kado? Èske nou wè bagay sa, guys? Èske nou dakò ansanm avèk mwen? Mete yon ti like. Si nou dakò, mete yon ti like. Èske nou wè? So, mesye a ale nan Victoria. Mezanmi, really? Really, Manno? Hey! Nou wè travay mesye Manno, guys. Nou wè? Nou wè? Èske nou wè? Mesye an pase nan Victoria, li pran ti soutyen pou madanm ni. Ooh, I like it. M renmen koulè a. Mari m konn sa m renmen, guys. Lè w gen mari w ki konn sa w renmen, ou pa nan tèt chaje. Pa gen afè cheri, ban m al chanje l, m pa renmen koulè a, m pa renmen gwosè a. Mwen mari m, depi lè m te Ayiti, se li k jere bagay sa. M achte wi, men le plus souvent, bagay sa yo, li pa ban m tan. So m renmen l. Merci mon amour. Mwa, ti kiss sa se pou ou cheri. Ok? Ti bizou sa se pou ou. Mwa. Mwa. Menm si w te pran tout ti bizou m te genyen yo pandan sware a. So, mwen jwenn dekwa pou m voye ti sa pou ou ankò cheri, pou m di w I love you, thank you, thank you, thank you. Si m te gentan konnen, jou swa sa se avèk ti soutyen sa m ta pral fè defile a sou kabann nan. So, anyways, gen tan pou sa. Ok, guys. Mwen gon lòt bagay ladan. Mesye Manno cheri, waw. Mezanmi, ou kwè m ka ouvri bagay sa yo bay YouTube? Guys, men travay Mesye Manno. Eske nou wè? Eske nou wè travay Mesye Manno? Men travay Mesye Manno, waw. Men travay Mesye Manno. Ok? So, jan nou wè a, se travay Mesye Manno. Se travay Mesye Manno. Alright guys. So, m pap di anyen non. M pap di anyen, m renmen l. Mari m pa t ap achte bagay m pa renmen tou. M renmen yo. Wow. So sa se travay Mesye Manno. Moun ki t ap mande m kado yo, men kado yo tande cheri doudou m nan. Men kado yo. Men kado yo. Men kado yo. Mesye Manno k ap achte TV kòm dabitid. Se pa premye fwa non guys. Mari m jere ti sa yo byen. E sa k fè nou wè m fou pou li konsa. So, wouch, m renmen koulè sa amò. M pa vrèman kwè m genyen nan koulè sa non guys. Waw, m pa vrèman kwè m gen nan koulè sa non. Koulè sa se yon bagay espesyal wi l mande. Koulè sa mande yon bagay espesyal wi guys. Koulè sa mande yon bagay espesyal. Yon bagay espesyal koulè sa mande. Waw. Ya m gen nan koulè sa. Men ti koulè sa, se yon bagay espesyal li mande. Li mande yon sware espesyal. So. Nou konn jan madanm Manno dezòd, pa vre? So, mezanmi, achte kilòt pou madanm nou, madanm nou renmen sa. Madanm nou yo renmen sa. Oh, sa pral avèk soutyen an, wi. Oh, sa tou match avè l. Oh, ok, nou wè guys. So, sa li tou set, wi. Li tou on set, li tou avè l. So, li tou match avè l. Wow. That's nice. Li nice. Wow. Men ni. Li tou set. Kilòt la avèk soutyen an, li tou match. So, lè m ap mete l, m ka mete l ansanm avè l. Thank you. Thank you, Mr. Mano. Thank you, papi. Thank you, thank you. Thank you, papi. M renmen l. Mèsi, cheri. Lè w vini, lè w vini jodi a pou m ba w yon ti bizou sou tèt bouch ankò. Pou m di w mèsi. Dènye kado a, kado Mesye Mano a, dènye kado Mesye Mano a. Dènye kado Mesye Mano a, men li. Malgre mesye an te fin. Mon mari chéri, mon petit cœur, mon petit amour. And then, parfum toujou, wi. Parfum, parfum, parfum. Lè mari w konn sa w renmen, menm si w te gen 100 000, l ap ba ou toujou. Mezanmi, fò m ta fè foto. Foto, èske nou pa t deja wè bagay parfum yo ki anndan? Parfum spray, krèm, lotion, bagay sa yo. So, wow. Est-ce que vous voyez? Èske nou wè, guys? C'est mon mari chéri. C'est de la part de mon mari chéri ki fè m kado sa, ok, guys? So, m pral ajoute yo sou sa m gen anndan yo. Menm ke m pa gen plas pou yo. Son lòt ankò. Sa m renmen sa anpil. Sa, oh yes, I love it. I love it. E pa m pa montre nou pri yo. Men pri yo. M pa konn kijan y ap parèt nan kamera. M pa konnen kijan yo pral parèt. So, men yo. So, m renmen sa. M renmen bombshell sa anpil. M renmen l. Mwen renmen l anpil, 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 anpil. So, m te montre nou sa deja. Ban m wè pri l, menm pri. Menm pri. Se, li te vann 91. Li jwenn li nan sale pou 78 dola chak grenn yo. So, m renmen yo. Li konn sa m renmen. Li konn. So, guys, se sa m te pote pou nou jodi a nan videyo jodi a. So, m pa t ka pa pataje avèk nou. Nou konnen l deja. Kounye a m pa viv pou tèt mwen, m viv pou nou tou. M viv pou fanatik yo. Ok, guys. So, mwen ap di nou chak mèsi ki te pran tan nou pou n gade videyo sa. Pataje l pou mwen silvouplè. Ban m yon like, kite yon kòmantè, di m kilès nan tout kado yo te plis renmen. Èske se ti kilòt mesye Manno te achte pou madanm ni yo? Èske se kado makomè m nan? Èske se valiz mwen yo? M gen 2, 2, 2, 2 super valiz la pou m abiye. Kisa nou te renmen? Kisa nou te renmen? Èske nou te renmen design Manno and Lina a ke moun nan fè m kado a? Kisa nou renmen? Kisa nou renmen? Kisa nou renmen? Kisa nou renmen? Mezanmi, ban m yon like, ban m yon kòmantè, pataje videyo an pou mwen silvouplè, de tout kè m ap di nou mèsi, mèsi. Kontinye sipòte Madanm Manno. Kontinye ba l love lan, kontinye pataje videyo yo, abòne, voye ba yon zanmi w, envite l vin abòne avèk chanèl la, pou nou jwenn ti distraksyon, pou nou jwenn ti bagay ki trè delika sou chanèl la, pou nou jwenn konsèy, pou nou jwenn tout lòt bagay. Lòt semèn nan m pral pote lòt kalite bagay, m pral pote prank pou nou, m pral pote morning routine pou nou, m pral pote night routine pou nou, pou nou wè lè m leve kisa m fè ak timoun yo. Se te yon plezi pou m t ansanm avèk nou. So, m espere ke nou kontinye sipòte m. Kontinye fè sa pou mwen guys. Merci d'avance. Merci de tout cœur. À la prochaine pou yon lòt videyo. Bye.